Aswè a nou nan Côte d'Ivoire, Abidjan, kote nou vin patisipe nan yon fowòm sou la nutrition ke SON ap òganize. SON vle di Scaling Up Nutrition, kote gwoup sa a okipe l de nitrisyon atravè lemonn. Se yon gwoup ki gon rapò k ap sòti, e chak ane rapò a sòti, peyi vin gade pou wè nan ki pozisyon w ye, pou wè kòman w kapab amelyore pozisyon w o pwen de vi nitrisyon. Nan fowòm sa genyen yon fòt delegasyon ayisyèn ki patisipe, kote nou gen ministè sante ki patisipe, nou gen afè sosyal ke nou te rankontre, nou genyen parleman ki reprezante, nou genyen UNICEF, nou gen Inyon Ewopeyèn, anfen yon fòt delegasyon. Paske nou ta renmen ke o pwen de vi nitrisyon, Ayiti fè yon pa. Gen twòp timoun k ap mouri malnitrisyon. Gen twòp timoun ki chak jou yo leve, manman yo pou yon rezon ou pou yon lòt pa gen kòb pou ba yo manje. Timoun sa yo fò nou kapab kòmanse lonje lamen ba yo. Pou sa, fò nou kapab idantifye yo. Se sa k fè pwogram Konte m mwen konte a, mwen lanse l, mwen mete l sou pye, se dekwa timoun sa yo pou n al dèyè yo. Tout timoun k ap soufri de malnitrisyon nan peyi a, pou nou wè kòman nou kapab adrese pwoblèm sa a, pou ke anfen Ayiti kapab fè on gran pa nan sans, nan bon sans lan, nan sans devlopman an.